Site Solèy avèk yon dra lan men l. Nou pwal apwoche sitwayen sa a pou n wè si nou kapab pale ansanm avèk li, pou nou mande l poukisa li itilize dra sa a. E nou wè l genyen yon mayo ki genyen yon ekriti ladan l, nou poko konnen ki sa mayo a ye. Non an se, mayo a se non Zenou. Prenon Mari se la nesans. Dat de nesans 8 onzyèm mwa 1949, dat desede a. N ap pale avèk sitwayen an ki sòti anba nan wout nasyonal Site Solèy la, nou wè k bare. Kounye a la, li vin avèk yon dra, li gen yon bwèson l ap bwè, m pa konnen ki bwèson li ye. N ap fè yon ti pale avèk ou. Pale avèk nou, poukisa? Poukisa ou gen dra sa a? E revandikasyon an, kiyès li ye? Kisa l ye? Se ki radyo m bezwen konnen la? Nou menm nou travay pou rezo sosyo, men espesyalman, nou menm se televizyon nasyonal ki nan zòn nan la. E non pa m se Josne Edner, ok. Mwen se timoun zòn nan la, timoun Dwouya, se la m fèt, se la m grandi. Kote ke 2021 an te yon ane, se te yon ane estrawòdinè pou mwen nan sans negatif. Mwen gen yon sè m, grand sè m, ki se Nadia Jean, ke mwen pèdi l la. Li mouri, men pa anyen tiye l, se maladi l ki tiye l. Ok, kote ke m nonmen non l, men li nan kè m. Men Nadia Jean, li t ap viv a manman m, ke li vin marye, nenpòt jan yo te fatal enn kò yo, paske yo te pote, yo te soude anpil. Kote ke manman m p ap wè m, men Nadia l ap wè l chak jou. Nadia vin mouri. Manman m vin atriste. Apre yon mwa 10 jou, manman m mouri. Jodi a, se jou pou m ta fè antèman manman m. Etandone jan zòn nan ye a la, pastè pou ta selebre, ki ta chante antèman manman m, li pa kapab paske gen tire. Mwen jis mande Ti Blende, mwen jis mande Ti Blende, ban mwen chans pou m antere manman m paske m gentan pèdi l. Mwen fè tout demach yo deja. Wè avèk lòt moun ki gen anfas Ti Blende yo, ke m pa ka di yo, ke m pa ka site non kisa yo ye, paske yo jèn menm jan avè m yo ye. Ok? Sa vle di, jodi a manman w t ap vin antere nan simetyè Douya a. Men kounye a la, akoz de sitiyasyon an, wout la bloke toupatou, e machin blende a lan kafou Douya, ki anpechman menm ki fè w pa ka antere manman w? A vire tounen, a chak vire tounen tire, donk paske depi genyen l, pastè a p ap ka selebre antèman manman m. Manman m gentan pran twòp jou glas. Ok, fò nou konprann byen, yon sè e yon manman nan menm ane, yon mwa apre de, apre yon mwa epi lòt mwa, yon mwa 10 jou, e pa ti, e pa fè mal anndan m ap fè mal la. Men manman m gentan pran twòp jou glas, m pa ka ranvwaye antèman manman m ankò. Ke manman m al repoze an pè. Kote antèman ap chante la? Nan legliz Betèl, Asanble Kretyèn, dirije pa pastè, kisa, kòman l, m pa sonje non. Franso. Se la ke manman m te mache tou. Se la sè m nan te antere. Donk pastè a, m ka konprann, li pa ka vini, m ka konprann paske, konprann, ou konnen Jezi a depi l tande katouch. Konprann, yo p ap met pye. Donk, sa vle di m ka konprann. Sa vle di kadav manman w gentan enstale nan legliz la? Mwen pa mwen al pran l non, yo gentan transfere l nan yon konfin, nan Eklè ki di kote de sant la. Kidonk yo mete l pi prè pou mwen, pou yo fasilite m tach la. Mwen pwofite mikwo a tou pou m di mèsi a tout moun ki fè sa pou mwen. Sa vle di, koulye a la ou ta mande lapolis pou yo fasilite w tach la pou al pran manman w lan ponp finèb Eklè a etan sat pou vin antere l Douya. A inè m te sipoze manman m, men avan inè fò ke m gen yon ti lapè. M jis mande otorite yo sa. Jis fè yo bay yon ti tempo pou mwen, menm si apre tempo a, nan echanj katouch yo, mwen mouri, men m konnen ke manman m te ale anpè. E lòt gwoup ki anfas lapolis yo? Mwen gentan fè demach la deja. Mwen gentan fè demach la. Mwen m pa ka di yo gwoup, m pa ka di anyen. Sèlman, mwen fè demach la, ki pwoblèm mwen genyen? Lè w gen pwoblèm, ou adrese tout moun nèt. jiskaske ou ka rezoud pwoblèm nan. Èske w prè pou al pale ansanm avèk bako polis la la? Mwen prè pou m ale, men m te di ke mwen pa prale san yon jounalis. Ok? M pa prale san yon jounalis. Wi. Bon, m pral fè demand la pou ou. N ap jis kenbe pwent lan. Non, non, dra ap ouvè. Dra ap ouvè. Woy, non, frè m, frè m, ret nan wòl ou. Kite m fè sa m ap fè a. On lòt moun pran pwent lan. Pwent la. Wi. La, sa. Non, fò nou ta fè anons lan pase kanmenm. Wi, m ap fè sa, n ap fè sa. N ap fè sa. Kounye a nou pral kote chèf yo? Wi, wi. Nou menm. Nou ale. Nou mèt ale. Nou mèt ale. M la. M ap swiv nou. Nou ale tou. Nou ale tou. Nou prale. La, sitwayen sa a, manman l mouri. Li ta vle fè antèman manman l. Men, se sitiyasyon an difisil. Sitiyasyon an difisil. Kounye a la, li pral kote bakòp polis la pou l pale avèk polisye yo. La a, li te bezwen prezans jounalis. Nou di nou la. Yo bezwen pale avèk polisye yo. Ki ka difisil, ki ka difisil. Paske polisye yo anndan bakòp la, anndan blende a, li ka difisil pou l rankontre avèk polisye yo. Ya, li ka difisil pou l rankontre avèk polisye yo. Paske nou konnen sitiyasyon an trè difisil. Pa genyen polisye k ap sòti vin pale avèk jenòm sa a. Se ouvri bwa li. Sanble l genyen yon polisye ki rele misye pou l pale avè l. M ap fè nou viv tout sa ki genyen. Wi. Polisye a ap pale avèk li. E se yon sitwayen nou wè dèyè do li, li make may, mwen pap janm bliye. Vwala, nou pa konn ki mesaj k ap lanse. Donk, jiska prezan la n ap swiv. N ap gade kòman sa ye. N ap gade. Se manman misye ki mouri. Vwala, e daprè yon konfrè, se manman mesye a ki mouri. Li bezwen al fè vin antere manman l nan kafou Douya. Vwala, se yon mesye ki gen manman l mouri, ki bezwen vin antere manman l nan kafou Douya. Ta sanble l ap solisite èd polisye yo pou wè kòman l ka al antere manman l. Wi. Vwala. Sa vle di anpil tire, li menm li di li pale avèk lòt gwoup ame yo deja. Lòt gwoup ame yo fè konnen yo ap bay chans pou vin avèk kadav la nan Kafou Douya. Kounye a, l ap pale avèk polisye yo. Yes. N ap fè nou viv trè byen sa. Ya. E kisa chèf la di nou? Kisa chèf la di w? E mèsi, mèsi paske san nou menm, e m pa t ap jwenn rezilta ke mwen bezwen an. E mwen di mèsi avè nou, les journalistes de ce pays k ap pase yon tray, men kanmenm k ap fè pwofesyon an, k ap egzekite l. Si m te gen chans, m te ka yon jounalis, men m pa t gen chans lan. Ok? Yo ba w pèmisyon. Donk, e sa otorite a di m nan, li di m ke se pou li, e jiska dat, antèman manman m kapab chante, yo poze yo, ok. Men se travay yo ap fè. Mwen m pa di yo pa fè travay yo. Sèlman mwen mande yon ti tempo, yon ti tempo, m pa pase yo lòd tou, paske yo rele lapolis, ok. Men lòt gwoup la, sa vle di, daprè mesaj, atan, atan, daprè mesaj m tande polisye yo di w la a, si lòt gwoup ame yo pa tire sou bakòp la, yo menm, yo p ap tire. Yo p ap tire. Ebyen, koulye a, men sa w ap fè, ou gen pou.